M wè l pati 2 mwa, gen esplikasyon lè madanm mwen vini fòk li ban mwen. Men m te di m ap pale avè l, paske kouzin mwen te di se yon mwa li vin fè. Mwen m te di m ap pale avè l piske mwa a rive, pou m wè si l ka ale. Ki bagay? Antouka, se granmoun mwen ye si m prale, ok? M vin la a pou m fè de twa jou. Pandan de twa jou m ap fè a. Madanm, pandan w ap di sa la, e men jan bagay yo la, e kote m kwaze avè w la la, e m tousèl, m pa gen moun, e m anvi rekòmanse, epi ap pale yo, w wè sa m di w? Rekòmanse Bèto. Bon, m te di w m gen mennaj. Bon, sa pa ou gen mennaj cheri mwen non, jis pou ou konn se yon fi ke m te renmen lontan anpil, anpil, ou konn sa. Ou byen di. Men m pa t janm. M toujou renmen w cheri. Ah bon? Mwen se yon lòt bagay ou t ap di. Kòman sa? Franchman. Imajine w m di w m gen mennaj w ap ensiste toujou. Sa pa rele pèsiste non ma chérie, ou pa konnen depi m renmen w pa gen afè kesyon de pèsiste non la. Ou renmen m, men mwen m gentan gen yon lòt moun deja. Wi, se sa w di a sa? Wi, m gen mennaj. Poukisa w pa vle kwè? Petèt li gendwa pa sa, ou jis di sa epi ou konnen m pral sou sa. Ou konnen, èske ou konnen m pral sou sa k fè w di sa? Ou pa okipe m cheri. Si w pa okipe m? Epi jan m ap gade a la ke pou kò m pa gen moun, m sanble m pa menm bezwen retounen de sa m t ap pale deja. Pandan m kwaze avè w la se Bèto, sa k gen la? Bon bagay. Yo, jèn jan anpil wi frè. Sa k gen la frè? Ooh, Bèto. Sa k pase la? Anfòm cheri? Monchè, pa anyen non menn. Ou konnen m sou lari a la, m t ap mache. Yo, ou gen pawòl? Bèto pa gen madanm? Sa k pase w la? Kote w te ye la? Bèto m la byen lontan wi menn. Antouka menn, mwen m renmen sa. Lè nèg la tou fè menm jan avè m menn, mwen sa m di w, yo fè menm jan avè m menn. Mwen, wè Patizan, mwen m se yon nèg, m toujou di moun sa, mwen se vakabon m ye. E si yon nèg vle entegre nan vakabon an, fòk ou afiche w se vakabon. M pa konprann fason w ap pale a. Ah monchè, yo konn bagay la byen menn. Yo konn bagay la byen. Antouka, m panse bay verite a, se pa sa. M panse si moun nan renmen w, se pa sa w pral di l la ki pa fè moun nan pa renmen avè w, ou konprann Bèto. Men, pa bay manti sa Bèto, pa di w pa gen fanm Bèto. M pa renmen sa. M pa renmen sa menn. Mete moun nan alèz. M pa konprann kote w ye la non. Yes, kòman? Bon, m t ap pale a demwazèl la, pa t menm la menm, ou vini, ou jis wè nou salye nou epi ou parèt. Antouka Bèto, pa gen pwoblèm menn, n ap pale. Men sèl sa m ap di w sèlman Patizan, lè w vle entegre nan afè bagay vakabon, fòk ou gen kran menn. Ou renmen moun nan, jès di w renmen l, ou gen moun ou. Ou konprann? Bon, m pa t yon vakabon, kounye a m pa ka vin vakabon. Ok, ban m di w, ou pa gen moun? Non. Bèto pa gen moun? M te prezante w moun deja. Pa gen pwoblèm Bèto. M ap, sa w ap di a, m ap anrejistre l wi. Ou pa gen moun Bèto? Ou ka fè sa. Bèto pa gen moun? Pa gen pwoblèm. Jere may ou. Ok. M konnen w ap sonje Bèto. M te fèk di w li talè a. Ou rekonèt li se? Kote m jwenn li? Epi misye pa annik parèt, li wè m ap pale avèk yon moun epi l jis li antre konsa. Jan l ap pale a, li rekonèt ou byen Bèto. Misye ka rekonèt mwen men m pa fè. Misye pa konnen mwen. Li pa konnen w. Bon l ap pale la, ou tèlman sezi, menm pale ou pa ka pale byen. Misye jis pase konsa l fè bwè, petèt li ka toujou gen zye sou ou, ou pa menm konnen. Bon wi, mwen tande m ale. Kòman w ale a cheri? Bon m ale, e pa sou moun dekwaze m. Bon dat m pa wè w cheri epi n ap pale ou di m w ale. Ok ou pa janm wè m. Parèt ou parèt nan tou lago manti. Kòm mwen prese, e m gon bagay m ap fè ki trè senp, jis pou nou ka toujou ret an kontak pou n pale epi nou ka pale plis toujou, petèt lè nou pa wè epi w ap jis ban m kite nimewo w epi pou nou ka dyaloge, sa w panse cheri? M ap met nimewo a pou ou pou w ka ban m plis manti toujou. Ah cheri. Ou va fè sa? Bon m konnen e manti w ap bay. Ou di m menm bagay la ankò? Dakò cheri. Ok. M kontan wè w. Sezi bro. Ah, mesye w pap kite m menm nan bay manti. Se mwen sezi. Mwen t ap di w. Sa w ap fè m konsa? Kounya la, ou travay bezwen travay. Vini. Vini. Sa k genyen? Sa m te di w, te kwè m te di w piga w vin la pandan manman mesye a. Kòman pou m pa vini an? Kounya w pral vin fè pale anpil lakay moun yo la? Non, men ou te rele m, ou di m w ap pote yon kòb pou mwen. Men kòb, men ni, m te gentan di w m ap ba ou. Men sa, se sa sa ka fè? Kenbe l toujou, lè m gen ankò m ap ba ou. Kòman lè w gen ankò? Bon, manman patnè a vini, gen kòb anndan, gen bagay anndan, sa ou ban mwen, sa sa ka fè? Manman pa m li ye? Èske se manman pa m li ye? Ah, sè, ou kòmanse, ou frekan anpil, ou pa t frekan konsa non. M pa frekan, men fòk ou eseye konprann mwen tou, sa m gen nan men m nan li m ba ou. Poukisa ou pa kite m antre anndan m al wè bwat la ki antre anndan, ki se pale anpil ou pral fè, m pa vle twòp pale anpil. Sitou manman gentan apiye sou mwen, li gentan kòmanse bay mari m nan kòb. Antouka, fò w wè m pi rapid. Ou pa ka. Sa ou mwen nan pou konbyen jou? Ann ale, ann ale. Non, ou pa di m pou konbyen jou sa ye. Ah, ann ale. Poukisa ou pral di pou konbyen jou a? Ebyen ok, ou mete tounen, ou pa bezwen ale. Mwen m pral, m ap jere maten an la. M gen, m pral wè kèk ti bòt mwen la. Ebyen ok, frè m, mwen pran konprann. Pa gen pwoblèm non cheri. Pa gen pwoblèm. Se yo ban m plezi vre avè ti radyo a men fò m mete l la pase moun fò m lage moun yo pou y al bwè dlo monchè. M pa ka kite l ap jwe toujou tout tan fò m lage moun yo al bay dlo. Se ala bagay lè moun pa gen kòb mesye. Kounya m pa gen kòb m pa ka tcheke Vilèn. E Vilèn se yon fanm m renmen anpil fò m. Bonswa e gran bòs. Pardon silvouplè, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués. Kòman? A timoun ou ye menm. Ou bezwen w ap ranse sou mwen oh oh. Non, on bagay m t ap mande w, m pa konn si sa t ap deranje w. Kisa l ye la? M bezwen 500 goud nan men w la pou m rive andeyò. Kòman andeyò? Bon andeyò pa bon, ou lavil ou bezwen pral oh oh. Ki bagay sa? Bagay sa si w te konn nan ki cho m ye la, w t ap gentan ban m kòb la m ale. Nan ki cho w ye la? Ou konn pyebwa anba a? Kote nèg yo konn ap. Wi, pyebwa pa m, tout jounen m la. Kote y ap bay match la ye? Ya. Nèg yo akize m lòt bò a la wi menm. M pa menm konn anyen non. Sa k pase menm? Barcelone k ap jwe lòt jou. Epi, m te gen 100 goud. M te bote dlo, m te gen 100 goud. M parye, m di Barcelone. M di, m se fanatik Barcelone mwen menm. M di Messi ap fè 2 gòl. M parye a yon nèg lòt bò a. Kounye a, match la fini 1 a 0. Messi fè yon sèl gòl la. Kounye a, misye di m pèdi. M di non, m pa pèdi. Si l pa t fè pyès, m t ap reziye m pèdi. Se pa vre? Misye di wi ou pèdi. M di non m pa pèdi. Lè misye di m pèdi, kounye a m gon nèg ki moute m fouke l. M frape l atè. M chaje l. Ou konn tande chaje a m frape l. Epi, misye wè li pa ka remèt mwen kou a, misye rale yon wòch li pou l tire dèyè m. Li tire wòch la m koule. Wòch la al pran nan televizyon an ki t ap bay match la. Kòman sa? E èske se yo fè w peye tele a? Pito tele a yo te fè m peye wi. Kòman? Men sa k pase? Ou wè, m pa menm fouke l fò non menm. Tou piti konsa m annik. Ey, oh, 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 kisa w ap fè la menm? Sa k pase la? Oh, oh. Moun lòt bò yo antrave yo ye wi. Kòman sa? E ou mande m kòb la pou w ka al peye tele a oubyen m pa konnen, oubyen pou w al andeyò? Pou m al andeyò, pito e tele a pou m te peye. Ou pa konn tèt Messi kase, moun yo di mwen kase tèt Messi. Manje, ou kwè. Paske yon bagay serye misye t ap di m la wi. Ou pa gen kòb la? Monchè, yon bagay serye wi menn. Oh, misye genlè pa konprann sa m di l la menm. Kounya tèt Messi kase, moun yo lage chay la sou mwen, kounya polis ap dèyè m tout aletranje, m tande PNH ap dèyè m tout Nouyòk. Ederson. Wi manmi. Ou genlè bezwen m manmi. Kòman jounen an te ye? Humm pa bon menm non. Sak pase? Ou gen kè w mande m sak pase? Non men m pa konnen manmi, se ou k pou di m. Fason w ap viv andedan kay la, ou panse l ap fè m byen? Kijan m ap viv manmi? Kijan w ap viv? W ap poze m kesyon kijan w ap viv? Ou santi w ap viv byen? Non men manmi, se prensip m ap mete nan kay la manmi. Ban m di w, ban m di w. Fi sa w genyen an, mwen ki te fè chwa a pou ou, oubyen ou ki te fè chwa w? Non manmi, se mwen ki te fè chwa a. Men si l pa vle mache nan prensip, m ap ba l prensip. Ou rele sa prensip? Byen si. Prensip ou defo? Manmi, li pa defo non. On moun ki pa konnen ap a toujou panse ke se defo, men li pa defo. Paske chak moun gon jan ou mennen vi w. Chak moun gon jan ou mennen vi w manmi. Mwen menm mwen ti si lè mande kilè m la pou tout aletranje m ap tande nan radyo tout aletranje yo met avi de rechèch dèyè m. PNH tout o Brezil ap dèyè m, EDH tout dèyè m pou yo arete m. Mwen kilè m te la Jezi? M ta renmen konn kilè m te la. Si m pa resite Sòm 23 pou nèg sa yo fon kite m, li pap bon pou mwen non. Car Dieu a tant aimé les hommes, il a donné son fils unique. Bon te fè m te konn Sòm 23 pou yo. Enhen, m ap resite Sòm 23 chak m leve. Epi m gen pou m priye, pou m priye Sent Solèy, Sent Batrazil, Èzili Dantò, Èzili Freda. Depi m fin mete Bondye an premye, m mete Ogou Feray devan l. Ou konnen Ogou Feray e pa nèg k ap mache dèyè moun non. Menm si w tande Bondye an premye, Ogou Feray ap devan l wi. Ogou Feray ap, oh! Fò m jere sa wi, fò m al, fò m. Fò m jere sa. Ay, m renmen vilèn, menm si se manti, menm si se vòlè pou m vòlè pou m okipe fanm nan wi. Menm si se vòlè, menm si m pa vòlè aswè. Menm m ka vòlè nan minwi, menm si m pa vòlè aswè. M ap vòlè nan dizè diswa. Oh. M renmen fanm nan pou m pa vòlè pou li. Baz la mwen sa e konsèy pa m pou tout jèn gason, depi w renmen yon fanm vòlè pou li. Fanm sa pa ka kite w menm, vòlè pou li. Vòlè pou fanm. Hey! Fout vòlè pou yo! Vòlè pou fanm. Tout sa m genyen, se pou mwen. Ou konn wè m konn fè manje la. Ou pa konn wè m konn fè manje la. Aprè sa, se voye m voye achte manje. Wi. Se yon fyète pou mwen. Hum? Wi. Pou m pataje avèk moun. Ou menm ou gen chans. Ou leve nan yon fanmi. Nou pa di nou gran, men nou ka viv. Se sa. Fò aprann viv ak moun. Si Bonita madanm ou, se pa mwen menm ki te ini nou. Se ou menm ki te fè chwa w, ou mennen l devan m. Nou arive marye. Fò w ka viv e fò w aranje w pou viv avèk li Ederson. Non men manmi gon bagay. Fò w aranje w! Wi m konnen manmi. Diskisyon chak jou, chak jou pou manje nan kay la. Men manmi sa w ap di yo M pa ka dòmi. Men fò w eseye tande m tou manmi. Fò w eseye tande m tou. M tande w twòp. Non men eseye tande m yon dènye fwa. M tande w twòp. Men fò w eseye tande m yon dènye fwa. Ban m chans mwen pou tande m tou. M ap tande w. Sa w ap di yo vrèman bèl manmi. Men gon bagay pou eseye konprann. M pale sa avèk Bonita plizyè fwa pou l eseye chanje. Li pa vle. Se sa k fè m reyaji konsa. M toujou pale avè l pou l eseye konprann men li pa janm vle chanje. Li rete nan menm prensip li yo. Pou chanje, kisa w vle m fè? Kite kay lan pou ou? Non manmi, ou pa ka kite kay la. Oubyen aranje w viv avèk li? Non, m ap aranje m pou m viv avèk li. Dayè se madanm mwen li ye. M pa ka kite l pou sa k ap fèt yo. Men manmi. Ederson. Men manmi fò. Ederson. Manmi m tande. M vle bagay sa a sispann. Non men gon lòt bagay la. M vle bagay sa a sispann Ederson. Gon lòt bagay la. Ederson mwen vle bagay sa a sispann. Mwen vle bagay sa a sispann Ederson. Sak gen la menm? Sa gen la? Yo, banm di w bagay. Wap pran pòz konseye w. Epi men, se madanm nèg wap tcheke? Sak pase? Ou pa konn vilèn se madanm mwen menn? Epi pou dat nou zanmi m alèz avèw ou pat janm di sa. Ou pa konn vilèn se mennaj mwen vilèn ye menn? Ou pat janm di m sa. Men sak fè w pase Tankou la, tankou lè w ale ou al di, ou al mwen ap pale di ou pa gen mennaj ou pa gen si lòt bò. Kisa w vle fè? Epi Ederson, se dènye fwa m pale avèk ou nan bagay sa. Se dènye fwa m pale avèk ou nan bagay sa. Deplase kote m. Deplase kote m nan Ederson. Konsa manmi. Deplase kote m nan Ederson. Men manmi m pa bèt e konsa w di m deplase. Se konsa w vle. Se konsa w vle l. M oblije fè l konsa. Deplase kote m. Konsa si te gen etranje la pou jan w fè m malonèt la la e konsa konsa w t ap fè l? Sanwi Humm. Ou konprann menn, ou toujou ap pran pòz se nèg moral ou ye, ou toujou la pou bay moun konsèy. Eskou e sa w fè a la m pa tap fè w li. Poukisa w fè sa w fè a? Non, wap bay konsèy. Pandan wap bay konsèy la, ou tou pwofite filme madan nèg tou. E pa vre? Ou pat di m te madanm. M pat di m ou te gen madanm. M ka konprann ou, Batizan, m ka konprann ou wi. E mwayen ou genyen. Sa vle di, ou konnen ou gen mwayen pase m. Bon, Mezanmi, si w gen mwayen pase m, poukisa w pa ka kite m jwenn ti fanm sa pou m distrè m? Ou gen lòt deja. Poukisa w al di w pa gen? Poukisa w al di w pa gen? Yo men, sistèm sa ou dwe kite l wi papa. Ou wè de moun ap pale, ou pa t menm konn sa moun ap di, bon ou parèt w ap voye moute menm. Yo, ou odasye anpil wi frè. Ou odasye anpil. Pase w. Pwomèt mwen m di w sa, ou odasye anpil. Bon m kanpe dèyè w la, w ap di w pa gen mennaj. W ap di w pa gen mennaj, kounye w kanpe ou di m ke ou pa t di anyen. Ba andeyò sa nèg andeyò sa fòk kite l menm. Yo, wè se yon bagay bay patizan, m t ap fout w yon blo wi menm, m t ap.